Koulang! Men mwen, men mwen, men mwen, tonton Djab, men mwen. Poukisa w kite m rive la ankò? Ah, m te gen kèk bagay m t ap jere, tonton Djab. M te gen ti enkonvenan bagay ki fè m pa t gentan rive sou ou, tonton Djab. Ou konn bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil, Djab. Pwoblèm tou, Djab. Kòb la m te jwenn atè a, m pa t janm panse se kòb djab ye. Se kòb djab m pa t ap mwen non. M panse se kòb ki tonbe, tonton Djab, atè a. E poutèt sa m ranmase l. Mwen, tonton Djab. Ah, m ap fè yon bagay pou ou. Eh, wi, di m non, tonton Djab. Ou wè sa? Eh. Ou pral mete l yon kote. Wi, ban m li. Ok. A yon kondisyon. Ki kondisyon, tonton? Nenpòt sa w di m fè, m ap fè l, tonton Djab. Premye moun ki manyen l lan, l ap mouri. Ou wè lè w fin mete l, pa vire gade dèyè. Enben ok, mèsi tonton Djab. Ale nan wout ou, men. Ale, ok, mèsi tonton Djab. Sa byen renmen l mouri. Kisa? M pral mete bagay la la. Premye endividi k manyen l lan pou l tou mouri nan plas mwen shit. Bon, an sa l ye papa. Premye endividi k manyen l lan pou l tou mouri nan plas mwen papa. Poto. Ah. Ah, tonton Djab ou bon moun li ye, tande mesye. A bon telefòn li te vle ban mwen. Oh, mesye. Tonton Djab ou bon moun mesye. I don't want peace. Telefòn li te vle ban mwen mesye. I want problems always. Eh, mwen kite li. 100 000. Ah! An m enstale WhatsApp mwen tout bagay mwen sou li nèt papa. Oh! Ou wè la m di tonton Djab la yon bon moun li ye vre. Telefòn li te bezwen ban mwen. Sa fè bon ti apèl wi. Sa pa pitit madan Jeyas ki pa la mesye. Ki fou la. Eh, apa moun ayisyen e djab yo ye mesye. Oh, ou kote ti nèg la fou la mesye. Pou vye bagay nan men. Oh, apa pitit e djab yo ye. Oh, e la m di nou tonton Djab la yon bon moun li ye vre, mèsi. Non, tonton Djab. Ou wè sa? Ou pral mete l yon kote. Wi, ban m nan. Ok. A yon kondisyon. Ki kondisyon, tonton? Nenpòt sa w di m fè, m ap fè l, tonton Djab. Premye moun ki manyen l lan, l ap mouri. Wi. Ou wè lè w fin mete l, pa vire gade dèyè. Koulang! Mesye!